Yo, nou gen bèl atis pa nou ki se Lord AMP. Misye gen yon nouvo pwojè la. So 21 siyati an te fèt 12 out. E se te nan espas Chez Bibi, Delma 65. So mwen menm m te prezan ak tout baz mwen. M kwè Wilton Fenelon te la e te gen ankò Lari. So prèske tout Dalton nan te prezan pou n ta sipòte Lord AMP. Albòm nan gen konbyen featuring sou li, so nou pa kwè n ap ka kontwole, paske nou konn depi n di Lord AMP, nou gentan wè sa l ye deja. Bon, pou featuring yo, li te gen Kenny Fresh, li te gen Ange Kala, so li te gen Lord Kaz, gen yon pakèt lòt moun. So mwen menm djòb mwen se voye tout fanatik Papi Fòkè yo, tout moun k ap swiv paj mwen yo, al sipòte albòm nan. Pa egzanp, lè m pale de Ange Kala, m pa kwè demwazèl sa enkoni sou rezo a. Oubyen nan biznis mizik lan, pa egzanp, m gen dwa di nou tande tit sa. So la tout moun gentan gon ide, anben demwazèl sa, m pap ba nou manti, manzè gen yon track a Lord AMP, li boule albòm nan. So ale sou YouTube, tape Lord AMP, m kwè albòm nan se Tras Papam. So enjoy li, ede misye vanse paske nou konnen mesye sa gon pakèt talan. Ou konprann, se yon nèg ki nan biznis lan lontan. Se yon nèg ki toujou gon pakèt gwo hit, swa ke li fè oubyen ak kèk lòt atis. So misye ap frape lontan, m espere nou al bay misye love la pou mwen, al fè l. M pap pase nou lòd men nou konnen depi n ap mache a Papi Fòkè, nou konn sa l ye deja. So albòm nan move, enjoy li. Sitou misye gon feat ak Kenny Fresh, m pap ba nou manti sa move anpil. M espere tout moun al enjoy albòm nan, epi m ap tann rezilta nan men nou. Mèsi tout moun.